Bondye beni w, mwen salye w nan non Jezi, prese Sovè a ki gen tout pouvwa. Sòm mwen vin pote pou ou jodi a, se sòm pou lè ou nan moman eprèv, ou menm ki nan eprèv lakay Bondye, e mwen vin pote sòm sa yo pou li. Pa enkyete w si w wè ou nan eprèv lakay Bondye, si w nan moman apwouvman lakay Bondye, se Bondye k ap apwouve w pou wè kiyès ke w ye. E kretyen an fòk li pase nan eprèv pou Bondye wè kiyès li ye. Paske Labib di, kretyen an se tankou yon lò li ye. Li gen pou l pase 7 fwa nan dife pou wè si li bon. Mwen menm se yonn ki pase nan dife e k ap toujou pase nan dife paske se yon lò li ye, paske premyè pase mwen te pase nan dife, li te di pou mwen, se apre Senyè a te fè m konnen ou pase nan dife deja, e lè sa mwen te vle lage pye Bondye, e se lè sa li t ap di m, ou pase nan dife deja, ou se yon lò k ap briye lakay mwen. E se pou sa mwen vin di w, lè w nan moman eprèv yo, e pa kouri, pa lage tèt ou, pa kouri, menm jan chante a di, pa kouri, pa tiye tèt ou, mechan k ap pèsekite w la, pi devan ou gen pou chache l, ou p ap wè l ankò. Eprèv sa k ap fè w kriye a, pi devan ou gen pou chache l, ou p ap wè l ankò, paske se fòme w ap fòme lakay Bondye. Kite Bondye fòme w, kite Bondye enstwi w, kite Bondye mennen w lakay li, paske Bondye di li kale pitit li pi renmen. E eprèv yo, se nan eprèv yo pou rive konnen kiyès ke Bondye w la ye. Sòm pou lè ou nan moman eprèv. Premyè sòm nou, se sòm 22. Dezyèm sòm nou, se sòm 31. Twazyèm sòm nou, se sòm 43. Katriyèm sòm nou, se sòm 62. Senkyèm sòm nou, se sòm 71. Sizyèm sòm nou, se sòm 77. Setyèm sòm nou, se sòm 88. Uityèm sòm nou, se sòm 90. Nevyèm sòm nou, se sòm 91. Dizyèm sòm nou, se sòm 137. Douzyèm sòm nou pou fini, se sòm 138. Pa bliye li sòm sa yo ou menm ki nan moman eprèv. Toujou li Bib ou chak jou ke ou leve. Si ou ta pase yon jou, men pa kite li pase plis jou, w ap pase semèn, w ap fè mwa, 3 mwa, ou pa li Bib ou, li pa bon. Fò w li Bib ou. Paske se Bib la ki zam ou, se li menm ki pou ba w fòs, se li menm pou goumen kont espri mechan yo. M sonje yon temwanyaj yon dam k ap mache nan legliz. Chak jou l ap di pastè l, li pa wè linèt li, linèt li pèdi. Pas, linèt mwen pèdi, pas, m pa wè linèt mwen. Chak tan pas, linèt mwen pèdi, m pa wè linèt mwen. Epi son jou li vini di, pas, m wè linèt la wi, ki kote linèt la te ye? Anndan Bib li, linèt la te ye. Fè 3 mwa, l ap di pastè l, li pa wè linèt li, linèt li pèdi. Epoutan linèt li andedan Bib la, wi. Li fè 3 mwa, li pa li Bib. Yon kretyen pa ka fè semèn, w ap fè mwa, w ap fè 2 mwa, 3 mwa, ou pa li Bib. Chak jou ou pral legliz la, ou pran Bib la ansanm avèk ou vini, ou mete yon kote li plen pousyè. Ou kite pousyè ap fin ak Bib ou. Fò w li Bib, kretyen dwe li Bib chak jou. Chak jou ke ou li Bib ou, se yon benediksyon anplis pou lavi ou. Gen benediksyon pou moun k ap li a, gen benediksyon pou moun k ap fè sa pawòl la mande a. Lè w li l, ou konprann li, ou fè sa l mande a, gen benediksyon. Menm pou moun ki li l la, Labib di gen yon benediksyon lakay li. Sa k fè Jan te di, benediksyon pou moun k ap li liv sa. Men gen benediksyon. Li Bib ou. Li Bib ou, pa rete nan gade feyton. Pa rete nan telefòn. Ou ba telefòn tout jounen w epi ou bliye si Bib la egziste. Ay li Bib ou pou lè moman eprèv yo, pou ka kenbe. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w avèk tout fanmi w.